Bonswa, bonswa, bèl natirèl, kòman nou ye? Si m di w pap kwè, remèd lan tèlman ede m, m bwè l chak maten, jan w te di m nan, chak maten. Bon, m menm arive bwè l 3 fwa pa jou menm. Tèlman m te dezespere pou m te kapab refè mye pli vit ke posib. Aprè lè yo fin di m e m teste pozitif la, se youn nan bagay ki te ede m tou. Li ede m anpil. Li ede mwen anpil. So, ke Bondye toujou ba w entèlijans sa ke w genyen an pou w kapab kontinye ede lòt moun. Mèsi anpil, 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 anpil. Epi tou moun pa bezwen tann se lè l pral gen sentòm yo, ni lè l gen viris lan pou l kòmanse achte mete prevansyon tonik sa lakay li paske l ap ede l anpil. M pa fin eksplike w istwa de kote m sòti, men mwen menm mwen sòti lwen anpil. Paske menm semèn nan, manman m poko gen 8 jou depi l antere lopital. Epi fas a yon movèz nouvèl ke m te genyen, m al bwè yon seri de konprime ke m pa t sipoze bwè ki vin sòti kòm etan yon sobredosis. M al bwè 3 sipotadin plis 3 relajante muscular e m fè tansyon. Bagay sa te vin ban m yon takikardi. Kè m ap bat fò, m pa t ka respire. Se bagay sa ki te fè m arive ale nan ijans. Vin jwenn te gen yon moun ki enfekte nan travay mwen an. Lè m ale lopital lan, yo tou fè m fè jounen lopital lan dòmi. Paske doktè a te wè m grav anpil. M pa t ka respire. Lè w wè m kouri rele w, m di w m transfere pou ou pou voye l mwen an, m pa t ka respire. M pa t ka respire, m pa t ka pale, m pa t ka manje, m pa t ka kanpe. M p ap ba w manti, remèd lan ede m anpil avèk lapriyè. M gen pou m vin achte lòt medikaman ankò wi, paske m gen lòt pwoblèm, men m ap tann m fin rekipere m nèt pou m rekòmanse travay.